Mezanmi, mezanmi, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Nou nan kay la jodi an avèk yon jenòm, yon jèn ayisyen k ap pwodui nan Chili. M pral moutre nou aksyon miche nan Chili. M pral moutre nou, m pral moutre nou. Gen lè e lè moun yo ap fè bagay mal nou ba l love lan, lè l ap fè bon bagay nou p ap ba l love lan. M pral moutre nou sa k ap pase. Jean Osny, sa k gen la frè m? O zanmi m, sa k gen menm? Anfòm wi, ou menm, kòman sa ye pou ou frè m? Monchè nou la. Ou te vin pou yon ti videyo la? Vin pou yon videyo. Ou sou kamera wi frè m? Oh, ou pa eseye? Ou sou kamera. Monchè, sa vle di w ap montre moun yo ki talan m isi? M ap montre moun yo aksyon. Ebyen pa gen pwoblèm non. La ou ka montre yo tout sa ke m pwodui isi. Ou konnen peyi a, peyi Ayiti a, se boule y ap boule senpleman, nou pa ka fè yon bon bagay vrèman. Men nou te ka fè bon bagay nan peyi a. Konprann sa m di la? M te ka fè bagay sa yo m pwodui a, e m fò ka pou yo wè. E montre yo tout bagay, peyizaj sa yo, nou wè yo. Men m gen kesyon pou ou Jean Osner, si peyi Chili di l ta vin pi mal ke jan l te nòtre jou an la, jan m wè y ap kraze brize a la, yo ta rive sou afè w yo, kòman w pral ye? Paske ou konnen mwen menm, e pafwa se bò pine la m chita, se mwen k ap bay misye konsèy, m ap di l konsa, monchè gen bagay pou fè nan peyi a, ou pa ka lage tout bagay sou yon sèl kont mwen menm nan, e kounya la misye di konsa, wi, paske Lodjo la, yo boule anpil tren menn. Yo boule anpil tren, anpil bagay menn. Tèt chaje menn. E konsa ou ka montre moun yo lari a. E yon lòt bagay ankò, yon lòt bagay ankò, ou vin nan peyi moun ou regle kalite bagay sa, gade gwo edifis ou met kanpe pou di w gen yon kay Ayiti, si w ta rive Ayiti jodi an la e pa nan otèl w ap dòmi. Monchè sa ki rive, rezon ki fè m pa pwodui Ayiti, Ayiti a m te ka pwodui vrèman men ou konnen afè y ap boule, manifestasyon tout tan, isi a yo boule. Te gen yon manifestasyon, se mwen ki te an chèf manifestasyon an men gen anpil bagay ki te ka pase, m pa kite yo pase, m bloke yo men yo boule tren, anpil bagay m te gen nan peyi a la yo gentan boule yo. Men la sa se lòt nouvo bagay m fèk ap fè e ou k ap filme pou yo wè. Konprann? W ap filme pou yo wè la. Meli mezanmi, meli, meli, meli. Men sa n ap wè a, se sa, sa n ap fè ap wè a, se sa, meli. Sa s on lòt edifis ankò misye mete kanpe. Li pa ko menm fini. La y ap travay ladan l. Nou ka wè, nou ka wè. M ap tounen sou w talè, Jean Osmy. Nou ka wè, mezanmi, nou ka wè sa l ye a. Nou ka wè l, nou ka wè l. La e moun k ap travay pou misye, meli, moun ap travay, tout bagay nèt. Men, Jean Osny, m ta vle poze yon ti kesyon. Èske gen Ayisyen k ap travay nan travay sa a? Monchè, nou chaje Ayisyen k ap travay nan travay sa a, paske tout edifis sa yo nou met kanpe a, nou met anpil edifis kanpe. La a, moun yo k ap gade pa anba la a, s on Ayisyen k ap fè tout bagay sa nan Chili. Konprann? Se Ayisyen, wè la. Lòt jou m t ap pase, m jwenn de Ayisyen, m ap pale a Ayisyen yo de ou menm, m ap pale, Ayisyen di m konsa, o, e Ayisyen yo gen travay nan tè a, yo gen ple sa yo, e pa Ayisyen yo pran yo pou travay, se lòt nasyon yo pran, m pa konn nan ki rezon mesye yo di sa. Monchè, sa ki rive Ayisyen yo konnen depi ke yo rive yon kote, yo ka fè yon 1000 dola, yo gentan panse yo twò gran nèg, yo pa ka travay ankò. Monchè, se sa k fè ke nou kite bagay travay avèk Ayisyen an. Kounya la, se plis Pewuvyen, Chilyen, se moun sa yo nou mete travay. La, edifis sa a w ap gade la, nou fèk fè l. Kiyès nan yo la? Sa nan mitan an oubyen? Sa nan mitan an. Sa nan mitan nou fèk fè l. La tou, ou ka di moun yo la, nou nan trèzyèm etaj. E trèzyèm etaj nou ye. Ou konprann? Wi, lè m moute nan asansè a la, e nan 13 m ba li, epi m gade, m wè m rive lontan, epi malgre sa m poko fin jwenn anlè. Ok, ok, ok. E la, e tout sa, se sa nou fè. Se sa nou fè. Pase Ayiti pa ba nou aksè pou nou pwodui. Tout sa nou fè, matyas boule yo, izolan, e nèg sa yo, yo boule yo. An nan la matyas, bon matyas la menm nan, se li menm e ki di konsa li vle peyi a chanje, e yo vle fè tout bagay sa yo, mwen m pa ka konprann. Yon dènye kesyon Jean Osny pou nou fèmen dosye a, men èske ou envite prezidan Jovenel Moïse nan kay la deja? Monchè, Jovenel Moïse se kaka l ap vin kaka nan afè mwen. E Jovenel Moïse ou pa ka envite l nan bagay sa yo pase e Plis yo fè manifestasyon an nan peyi Ayiti a, se plis pou li menm. Men si misye tankou la l te gen yon bon panse, se yon nèg ki te pase nan yon bon kote, nan yon bon lekòl Ayiti, e jounen jodi a nou pa t ap gen yon peyi konsa. Konprann? Nou pa t ap gen yon peyi konsa tankou Ayiti. Nou t ap gen tankou jan ke m ap pwodui Chili a. La a, tout edifis sa yo. La a, e m poko gen 10 an depi m nan tè a. Waw! M konprann. Wi, medam di mesye, sa n ap wè a se sa. Ban m di nou, pa janm jije moun sou aparans. e te Ayiti li te ye, li te gen tout bagay sa yo, nou te kapab ba l non. Nou t ap di, o, misye nan djab, kote si, kote lòt bò. Tout sa n ap gade a la, e pa misye, men li. Gade pou wè. Toujou? Tout la, tout la, sa se travay m ap travay. Sa y ap travay nan kay la pou misye, men li. Travay nan kay la pou misye. Jan n ap gade l la la, men li, nou ka wè l. Pou sa ke m ap travay, m ap pwodui isit, sa pèmèt ke mwen pè al avèk, mwen pè al avèk, mwen pè ale Ayiti a. Men mwen menm, pou rezon pa m, mwen di w envite prezidan paske ou konnen, pa konn kilè nasyon chilyen an ka vin avèk yon lanbisyon pou sa k ap pase a, paske pou bèl bagay m w ap fè la. Chilyen an pa gen lanbisyon lakay yo. Plis se Ayisyen ki gen lanbisyon. Plis se Ayisyen. Men, eskize m mezanmi si wè nou wè m ap momote nan pawòl yo. Plis pale espanyòl la, se sa k fè ke nou ka wè m ap bege nan pawòl yo. Eskize m. La, tout sa yo la, gen bagay la. Men li mezanmi, men li, men li, men li. La m pran nan vil Las Condes. Las Condes. Ou konn ki jan zòn nan rele? Las Condes. Las Condes. La. E, yo, e pa kwè jan yo di, m kite machin mwen anba, m pa konn si l ap gen anyen non. Non, l p ap gen anyen, l p ap gen anyen. Yon sekirite anba tou, m pa konnen. M gen sekirite yo anba, depi w wè ke ou nèk parèt nan pòt la. Men li mezanmi, nou ka wè anlè a, men li, men anlè a, e travay y ap travay pou Jean Osny la, men li, tout sa n ap gade a la e pou misye, la nou nan trèzyèm piso, trèzyèm piso, gen nenpòt 5, 6 asinsè, nou moute nan asinsè, sa e moun k ap netwaye pou misye, ki ap etire tout fatra ki atè a, la nou ka wè, e misye gen konbyen moun k ap travay la tou, dakò, misye gen konbyen moun k ap travay la, dja, nou pral pran yon dènye dosye, epi pou n fèmen, pou n mete fen ak videyo a, dakò. Mezanmi, vin bay Ayisyen an love la, lè nou Ayisyen parèy nou ap pwogrese konsa, e nou pou ba l love la, si e pa nou k ba li l, lòt nasyon p ap vin ba li l. Monchè, se sa, se sa, se sa. Anpi tout bagay sa yo, nou p ap kite matyas rantre nan peyi a. Matyas di konsa, Viza pa paradi. Nou pap kite matyas rantre nan peyi a, paske matyas ap boule tout sa nou genyen. Bon, avèk matyas sa, dosye matyas sa nou kite l. M pa konn si ou gen yon lòt bagay w ap di m, ou ka di m li. Non, e nèg yo rele matyas la, li gen yon nèg li konn fè videyo avè l ki rele Jòj la, m kwè yo nan diskisyon tou. Ok, ok. La n ap tou mete fen nan videyo a oubyen? Men pa gen pwoblèm, n ap mete fen. Ah, nou gen kèk ti bagay pou n al pale, men nou p ap ka esplike. M ap travay tou. Ah, misye, avè w misye ap travay, misye apèn vin, ah, e chofè w? Wi, misye se chofè m. Ah, dakò, pa gen pwoblèm. La, misye se enjenyè travay la. Men yo di ti bray yo rele Izolan nan politik Ayiti tou wi, m pa konnen. Monchè, se Blaze One lage nan kò misye, monchè. Mizik Blaze One yo rive sou mwen tou. Pase Blaze One fè yon mizik ki di, atis yo kraze lit la, monchè. Video mizik la avèk mizik la tou antre sou mwen. Jean Osny, Jean Osny, paske mwen m se yon, eskize mwen, m se yon animatè k popilè tout kote, dayè n ap fèmen dosye sa paske m pa nan politik, bagay nou fèmen ak sa. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kon vi ke ou m te parèt sou ou san w pa t envite m. Mèsi gason. Ah, m pa fè moun yo wè zye m, m te ka fè moun yo wè zye m wi. Ah, ann fèmen, ann met fen nan sa, ann met.